Ou prale menm? Tout moun se pou ale. Aktyèlman la menm, m pa ayisyen ankò. Kolonbyen m ye. Kisa w ye? Kisa w ye? Kolonbyen m ye, papa. E sa kolonbyano a? Lage non, papa. Lage non, frè m. Melo, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, e ou menm? Melo, e Amélie, e Eunice? Byen, gracias. Eyo, mèsi, mèsi. Eyo, ou bèl anpil. Oh, mèsi. Bon, te amo, te amo. Li di li renmen w anpil. Hey, bon, li fè kwè m li gentan renmen m la, bon Dye. Bon, bagay papa m voye m achte, m pral pote l ale paske li pa vle m pale avèk moun nan lari. M ale. Pero ella me dice que tu padre, ella me dice que no puede hablar con la gente en la calle. Pero si usted quiere hablar con ella, pues usted puede ir a la casa de ella para conversar con ella. Vamos, vamos. Él me dice, vamos. Sí, vamos. Papa. Nou ka chita la? Wi, ou mèt chita, wi, pa. Moun sa yo, ou konnen, ou te toujou di m konsa, si yon moun ap pale avè m nan lari an, m pa sipoze ret deyò ap pale avè l, ke m mennen yo la pou n vin konvèse. Kidonk, yo t ap pale avè m nan lari an, m te chwazi mennen yo la, jan w te di m nan. Mesye sa se yon Ayisyen, e li menm, li se yon Kolonbyen. Wi, misye se yon Kolonbyen, pè a, misye pa pale kreyòl, ou konprann? Habla, habla español. Ah, wi, m kontan, m kontan wi, paske m te ba w yon fòmasyon, m wè ou resevwa fòmasyon m nan. Se sa m te bezwen nan men nou. Paske m te gentan di w depi w rankontre yon nèg nan lari a, se mennen li ban mwen. Wi, papa. Ebyen, bagay la ou te voye m al achte a, m pral mete l la, dakò? Ya, al depoze l. Nou p ap bwè anyen? Bon, sa w vle w ap ban. W a mande zanmi w lan kisa l ap bwè. Pero ella me dice si usted no quiere cualquier cosa para tomar. Pero yo me dije cualquier cosa para tomar. Poquito. Ya. Yo no entiendo nada. Sí, pero ellos no hablan español, pero hablan creol ellos. ¿Qué dice, viejo? Pero luego me dije que es una buena indicación que se pasa la tu hija. Ya, sa k ap fèt pè a? Ah, enben ou konnen, nou la, nou la n ap goumen, n ap lite. Monchè, pè a gon bèl pitit fi. Yon bèl pitit fi vrèman vre wi. Misye se yon Kolonbyen li ye, misye pa pale, misye pa pale kreyòl, ou konprann? Sa fè misye pa konprann nan. Kounya pitit fi la di m konsa ke. Ah, ok. Muchas gracias. Li di w mèsi. Ok, de rien. Bon, kòm m pa twò konprann jan l ap pale a, m gen yon frè m la, m ap rele l pou l vin fè yon ti konvèse avèk mwen. Ah, se byen sa, se bon pou l pale sa, se byen sa. Wi. Pero ella me dice que no entiende lo que diciendo, pero tiene un hermano que habla español, pero ella va a llamar a él para hablar con usted. Ya. Freo! Freo ki vin kote m la. Wi. Bonsoir. Salut, salut. Hola, hola. Sa se frè w la? Hermano. Wi, se frè m nan. Misye pa pale kreyòl, misye se espanyòl li pale. Wi, se yon Kolonbyen. Men poukisa w vin la? Bon, katye a, depi la ka pale, se. Bon, frè m, se ke yo te rankontre m nan lari an, ou konnen papi pa vle m pale avèk moun nan lari, se rezon sa ki fè m mennen yo la, epi mesye sa li menm, se espanyòl li pale, ou konnen m pa konn pale. Pero ella para explicar que E ou m konnen ki pale espanyòl freo, e poutèt sa m vin la avè w pou pale avè l pou mwen. Misye t bezwen pale ansanm avè w, se li menm? Li menm. Misye konbyen kolonbyen? Si. Bon, sa w konnen, e ti wo? Sa w konnen ou pral fè, sa w konnen ou pral di ansanm avè l? Li ka aprann, li ka aprann. Sa w pral di ansanm avè l? Non. Él me dice que ella no sabe nada para decir. Ah, ok. Buenas tardes, señor. ¿Cómo está usted? Bien, sí. Pero, ¿dónde él es usted? Bon, pale espanyòl, pa konprann. Li di m kote w soti, frè m, bon. Kote m pran la, mesye? Kote m pran la? Chita non, frè m, m pa Kolonbyen w ye, frè. Oh, frè sa. ¿De qué país eres tú? Pale, mouche, bon, se ou ki gen talan pou fanm nan. Pale non, men. Pale, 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 frè, pale. Pale. Nou toujou di nou se Kolonbyen, nou se Ameriken. Kounye a la ou di la pa ka pale. Woy, kote m pran? Ah, ah, Kolonbyen. Kolonbyano. Men kaka.